Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux. Car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau. Mais on la met sur le chandelier, et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. Je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo, ke lapè Bondye avèk nou. Nou di Bondye mèsi, nou gen okazyon pou nou priye ansanm. E nan minit sa a, priyè ke nou pral fè pou, se yon priyè pou lidè e pastè yo. Paske nou konnen nan tan n ap viv kounye an la a, se yon tan kote lidè yo genyen fos akizasyon sou yo, gen anpil lidè yo ki pèsekite akoz ke y ap di laverite, gen anpil lidè yo ki gen menas de prizon sou lavi yo, ki gen menas pou yo pran fanmi yo nan men yo paske y ap preche laverite. Gen anpil verite nan Bib la, men se pa tout moun ki chwazi pou preche verite ki nan Bib la. Gen anpil verite ki nan Bib lan, lè ke yon lidè ap preche yo, ou p ap genyen two de fanatik, ou p ap gen twòp moun ki renmen w, e menm gouvèneman an menm ka leve kont ou. Se pou sa, Bondye te ban nou avètisman dan la Bib, atravè Matye 24, vèsè 9, Matye 10, vèsè 22, e Matye 5, vèsè 11 a kontinye. Lè nou li pasaj sa yo, n ap konprann ke lidè nou yo de nos jours, k ap preche laverite, k ap ouvè zye nou, kijan pou nou mache nan lasantifikasyon, k ap ede nou fè volonte Bondye, se pou nou konnen nou menm, djòb pa nou, se priye pou lidè yo, pou yo, lè yo akize yo, oubyen yo leve pwoblèm kont yo, pou nou menm, pou nou kapab ede yo dan lapriyè, paske se dan lapriyè ke yo kapab gen fòs pou yo kapab kanpe. Premyèman, nou ta renmen fè definisyon yon pastè. N ap priye pou pastè e lidè. Définition du mot pasteur selon la Bible. Kisa li ye? Kisa yon pastè ye? Yon pastè, c'est celui qui possède ou qui garde les troupeaux. Homme qui a reçu de Dieu mission et caractère pour enseigner. Se djòb pastè a sa. Kisa yon pastè ye daprè Labib? Yon pastè est une personne qui exerce des fonctions de gestion, d'enseignement dans une communauté ecclésiale chrétienne. Nou wè travay pastè a se yon gran travay. E se pa tout moun ki renmen travay sa. E pastè lan, li dwe genyen yon gwoup de moun ki dispoze pou priye pou li, priye pou famiy pastè a, pou pitit li, pou ministè li, pou ministè sa kapab grandi. E lè nou pale de lidè osi, se pa sèlman lè pastè, nou genyen dyak yo, nou genyen moun ki resevwa apèl Bondye, ki ap fè travay pou Bondye. Moun sa yo, yo gen yon gran responsabilite sou lavi yo tou. Ki diferans ki genyen ant yon pastè e yon dyak? Yon pastè, l'appel du pasteur est de prêcher, d'enseigner la parole de Dieu. Le pasteur est aussi un responsable, un enseignant, un serviteur, un souverain berger qui prend soin de son troupeau. Travay pastè a, se pa yon mens afè. Se yon travay ki fò. Pastè yo osi, travay ke Bondye rele yo pou yo fè a, yo bezwen asistans ladann pou yo kapab fè l. Se sa fè Bondye, nan Labib, nou wè te genyen de dyak osi. Dyak yo, nou kapab di, se kòm yon asistan yo ye pou pastè yo, se kòm yon bra dwa, yo travay de konsè avèk pastè. Yo asiste pastè yo nan travay ke y ap fè. Kisa dyak la ye? Le diacre est une personne qui assiste le dirigeant d'une église chrétienne. Elle est choisie pour sa foi et ses qualités morales. Se sa une personne ke yo deklare yon dyak. Se sa ke li fè. Wòl dyak lan osi, li responsab. Le diacre est responsable de veiller à l'animation et au bon ordre de l'assemblée, recueillir et partager les dons, assiste l'évêque lors de la communion, également le baptême. Dyak la gen yon bon travay tou ke l ap fè nan asanble a. Sa nou te kapab di sou de, se pou lidè, se pa sèlman dyak avèk pastè ke n ap priye oubyen evèk, e si nou ta vle di bishop, se pa pou jan de lidè sa yo sèlman n ap priye. N ap priye pou moun ki responsab, e k ap dirije komite de la jenès, komite des dames, komite des hommes, tout sa yo se son des leaders k ap ede, k ap asiste pastè a nan travay li. Paske pastè a li menm pou kont li, li pa kapab fè tout travay sa yo. Li bezwen de bra, li bezwen de asistan nan chak domèn yo, nan chak depatman nan legliz lan, yo, e pastè a bezwen moun ki pou ede dans l'enseignement des enfants, l'enseignement des jeunes, pou ede jèn yo, pou ankouraje yo, l'enseignement des dames, des hommes, tout sa yo, se moun k ap ede, pou ede pou jere les fonds de l'église, pou ede nan revèy k ap vini nan, pandan ke y ap prepare revèy, pandan ke y ap prepare lòt fèt ki ap vini pou legliz. Sètadi ke tout bagay sa yo, gen yon gwoup de moun ki mete ansanm pou fè yo. Gen yon komite, se sa fè chak legliz gen yon komite. Sa ke mwen ta renmen pataje avèk nou avan ke nou rantre nan lapriyè. Sa se ti yon ti parantèz ke nou te ouvri avan ke nou priye. Moun k ap preche levanjil, yo toujou pèsekite anpil. E lè yon bagay rive yon lidè, oubyen yon akizasyon, oubyen yon bagay di de yon lidè, nou menm ki kretyen k ap lapriyè, nou pa dwe bat bravo sou sa. Nou dwe priye pou lidè la. Menm si ke nou te konnen l antò, ke nou pa t konnen l antò. Paske le juste juge, c'est le Dieu vivant. Se Bondye k ap jije. Se Bondye ki konnen èske moun sa a koze aksyon an oubyen l pa koze l. Ou menm ki sèvant e sèvitè Bondye k ap tande yon akizasyon ki fèt sou yon lidè, swa se yon pastè, swa se yon evèk, ou menm bò kote pa w, se dan lapriyè pou ale. Ou pa genyen pou fè de sijesyon ladisu. Ou pa genyen pou pote ni sijesyon pozitif ou negatif. Sèlman sa ou gen pou fè, se rantre dan lapriyè. Paske moun k ap fè bagay mal yo, yo vrèman solidè. Yo gen la solidarite antre yo. E poukwa pa nou menm, antanke kretyen, pou nou gen sa k rele la solidarite kretyèn. Sètadi, si yon bagay di de yon moun ki ap sèvi, ki ap preche lapawòl Bondye, nou menm nou dwe konprann ke nou pa ka aplodi avèk sa. Sa ke nou gen pou nou fè, se rantre nan lapriyè, mande Bondye, li menm li va fè jistis, li va jistifye. E sa ap ede legliz Bondye, e sa ap ede levanjil kontinye ale de lavan. E pafwa se tris pou kapab wè de pastè ki konn ap di de bagay negatif de yon lidè oubyen de yon lòt lidè oubyen de yon moun ki legliz. Sa yo, yo toujou fè tris. Men nou menm nou pa vle kontinye bagay sa yo. Nou dwe antanke kretyen kwayan, lè nou tande yon nouvèl ki pa fè nou byen, ki pa tèlman bon de yon lidè, tout sa nou gen pou nou fè, se priye pou yo, Paske yo sijè a erè, menm jan avèk nou menm, paske se lòm yo ye. Nou p ap preche w medyokrite, se pa sa ditou ke n ap fè. Nou p ap ankouraje w pou nou fè w konprann ke yo gen dwa pou nou sipòte yo nan erè, men n ap priye pou yo. Paske yon moun ki ap preche pawòl Bondye, li se yon target pou le dyab. Premye moun ke dyab la lè l rantre nan asanble a li wè, se moun k ap preche pawòl Bondye sensèman, an espri, an verite. Sa vle di moun sa a otomatikman li gen yon target pou mond envizib, li gen yon target pou movèzespri. Si ke moun ki nan legliz lan, sèvant e sèvitè yo, e manm legliz yo, yo pa fè yon komite de priyè pou priye pou pastè yo, priye pou moun k ap travay legliz yo, pafwa ènmi an konn vrèman frape moun sa yo trè di. N ap ankouraje w, ou menm ki tande ti ansèyman sa yo, pran yo, sere yo, epi pratike yo pou kapab ede legliz ou. E se konsa legliz ou ap ale de lavan. Se konsa asanble a ap grandi. E se konsa ap gen mwens pwoblèm nan legliz Bondye. E n ap mande w va dispoze kè w pou nou kapab rantre dan lapriyè. Nou pral priye pou lidè nou yo. Nou pral priye pou pastè, madan pastè yo, pitit pastè yo, pitit lidè yo, moun k ap dirije travay Bondye, moun k ap ede evèk yo. Nou pral priye pou yo, pou Bondye kanpe pou yo, pou Bondye mare tout espri akizasyon, tout espri mansonj. Gen de bagay yon moun mete sou ou, se sèl Bondye ki ka retire bagay sa. E anpil fwa, lidè nou yo, yo konn sibi a dè akizasyon ki vrèman konn pa kapab fè yo fokis apre yon akizasyon. Men nou pral priye Bondye. Kèlkeswa lidè k ap soufri akoz de levanjil, kèlkeswa lidè yo menase pou voye yo nan prizon akoz de verite ke y ap preche, nou pral priye pou yo. E sa yo ki kontinye ap preche levanjil, pastè ki nan YouTube yo, pastè ki nan rezo sosyo yo, pastè ki gen legliz yo, pastè kèlkeswa kote yo ye, evanjelis yo, n ap priye pou yo, dam misyonè yo, n ap priye pou yo pou Bondye kapab pwoteje yo, kapab gade yo. E lè dyab la lanse dè flèch, ou vle fè konplo kont yo, pou Bondye li menm pou l epanye yo. Dispoze kè w, nou pral nan lapriyè. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire les hommes? Seigneur, nou beni non w, nou egzalte w, nou di w mèsi. Nou ba ou tout glwa, la louwanj, la mayifisans ke ou menm sèl merite. Nou pwostène devan fas beni w. N ap di w mèsi pou lavi ke w ban nou. Mèsi pou lapawòl. Mèsi pou levanjil. Mèsi pou limyè Sentespri ke w ban nou chak jou pou eklere nou, pou fè nou konprann, pou ban se mach a swiv nou, pou ede nou viv pandan nou sou tè sa a. Nou di w mèsi. Senyè, nou mande w padon pou tout erè ke nou komèt. Konbyen de fwa nou pale mal, nou panse mal, nou aji mal. E n ap mande w nan minit sa, chè Senyè, lave lespri nou, retire lemal nan nou, retire tout kerèl ki nan lavi nou, tout foste ki nan nou, Senyè. E n ap mande w va retire yo, ou va lave lespri nou, ou va lave kè nou, ou va ban nou yon kè enb, yon kè ki tou prèt a padone, yon kè ki renmen lebyen, yon kè ki tou prèt a konprann e a ede. Senyè, nan minit sa a, n ap mande w gras. Nou mande w padon pou peche tout moun k ap priye ansanm avèk nou aswè a. E n ap mande w va ba yo gras pou yo kanpe. Padone yo de tout mal, de tout erè, de tout inikite, ka se ou menm ki gen pouvwa pou padone. E ou di nou ou padone peche nou, ou pa sonje yo ankò. Ou di kèlkeswa gwosè peche a, kèlkeswa epesè li, ou genyen pouvwa pou padone nou e pirifye nou de tout inikite. Paske ou di nan pawòl ou, Senyè, menm si peche a ta wouj kòm le kramwazi, ou gen pouvwa pou padone nou, pou fè peche a vin pli blan ke lanèj. Nou kwè, Senyè, sou pwomès sa yo. E se sou sa nou kanpe nan moman sa a, ke nou prezante devan twòn nan. N ap mande w padon, Senyè. Padone fot nou yo. Padone. mwen nou ye. Nou pa bon, Senyè. Nou gen anpil demanjezon, anpil malis kache, anpil tou nan manch nan lavi nou. Men nou kwè, Senyè, se ou menm ki konn padone, se ou menm ki konn restore. Ka ou di nan pawòl ou, Senyè, kèlkeswa gwosè peche a, ou genyen pouvwa pou ou padone l. E se sa k fè nou ap mande w gras nan minit sa. Senyè, nou mande w padon pou peche chak lidè evanjelik ke ou rele, chak lidè k ap travay, swa nan yon legliz, kèlkeswa kote y ap travay, kèlkeswa kote yo ap ede preche lapawòl Bondye. Nou prezante avèk yo, tout lidè yo nèt, lè pastè, lè dam misyonè, kèlkeswa moun k ap travay pou ou. Men yo devan twòn nan kounye a. N ap mande w padon pou peche yo, erè yo, Senyè. Kèlkeswa erè yo ta fè, kèlkeswa nan fason ke yo ta fè yon bagay ki pa bon, ki pa nan volonte w, nou mande w tanpri souple, Wa dè wa, padone yo e pirifye yo, sanntifye yo. Senyè, gen anpil pastè ki gen gwo akizasyon sou do yo nan moman sa, ki genyen pou y al nan tribinal, ki genyen menas de prizon sou lavi yo. Senyè, ou menm ki konn fè gras, paske y ap preche lapawòl, Senyè. Yo genyen erè nan lavi yo vre. Men n ap mande w tanpri souple, Papa, fè gras, pa livre yo. Kèlkeswa atak ke dyab la fè sou yo, nan minit sa nou mande w ke atak sa yo va ranvèse, tounen nan kan dyab la, o non du sang versé de Jésus-Christ. Kèlkeswa espri mechan, ranvwa, pwisans tenèb, pwisans satanik, pwisans enfènal, pwisans demonyak, nou mare yo, nou voye yo tounen, nou ranvèse yo, dans le nom de Jésus. Nou deklare libète pou lidè yo, pastè yo, nou deklare la sécurité divine pou pastè yo, pou lidè yo, Senyè. Touche yo, dam misyonè ki toupatou dans le monde entier, k ap preche levanjil, les évangélistes, Senyè. N ap mande w va kouvri yo anba gras ou, ou va gade yo, Senyè, ou va ba yo sekirite lè dyab la leve, lè pwisans lanfè leve kont yo, Senyè. Nou kwè ou gen pouvwa pou apeze pwisans tenèb sa yo. Senyè, nan minit sa a, ba yo gras, Senyè. Gen anpil madan pastè k ap kriye, k ap soufri akoz akizasyon ki sou do mari yo, Senyè. N ap mande w, Jezi de Nazarèt, ou menm ki konn mare baka ak mare demon. E nan minit sa, Senyè, n ap mande w mare dyab, kèlkeswa konplo ke Lisifè ap regle pou ranvèse legliz ou, pou ranvèse travay ou, pou ranvèse ministè yo. Nou deklare Satan ledyab san pouvwa o non du sang versé de Jésus-Christ. Nan minit sa, Senyè, rekonfòte madan pastè yo, rekonfòte pitit pastè yo, ba yo sekirite, kouvri yo, Senyè, kay yo, biznis, kèlkeswa sa yo genyen y ap jere, Senyè, kèlkeswa travay ke y ap fè pou ou, e kèlkeswa lòt bagay, lòt aktivite ke yo genyen, n ap mande w va kouvri, ou va ba yo sekirite, ba yo gras pou yo kontinye preche levanjil, ba yo yon lang egzèse, ba yo zye de lespri, ba yo espri de disèneman, zorèy de lespri, pou yo kapab tande lè w pale avèk yo, lè w revele yo lè choz kache, yo kapab konprann. Mete espri de priyè nan lavi pastè yo, nan lavi lidè yo, nan lavi madan pastè yo, dam misyonè yo, evanjelis yo, chak moun, lè dyak de legliz, madan dyak yo, Senyè, chak moun k ap travay pou ou, Senyè, nan minit sa, nou mande w sekirize, sekirize lavi yo. E kèlkeswa fòs k ap atake yo nan moman sa, nou deklare viktwa se pou yo o non du sang versé de Jésus. Moun k ap fè emisyon nan lè radyo, k ap preche levanjil sou lèzond, k ap preche levanjil nan kafou, moun ki ap leve, ki ap fè kowòt di maten, Senyè, n ap mande w gade yo, ba yo sekirite. Gen moun se nan lamontay y ap preche levanjil. Senyè, nan minit sa, Wa dè wa, le Senyè dè senyè, n ap mande w va defann yo, Senyè. Se ou menm ki gran avoka. Gen moun, Senyè, nan moman sa a, y ap akize yo, yo pral lage dife sou yo, yo pral pann yo poutèt koz levanjil. Senyè, gen moun ki nan prizon kounye a. Senyè, menm jan w te vizite Pòl avèk Silas nan prizon an, nou kwè gen anpil lidè ki bezwen yon vizit aswè a. Ki bezwen yon vizit nan moman sa a, dans le nom de Jésus. Kèlkeswa akizasyon ki te sou do yo, Senyè, ke yo te fè l, Senyè, ke yo pa t fè l, Senyè, fè yo gras, Senyè, fè yo gras. Jistis ou va aplike atravè lavi yo. Men pa livre yo nan men lòm, Senyè. Pa livre yo nan men mechan. Pa livre yo nan men gouvèneman yo, Senyè. E n ap mande w va pase dan lemond antye. Kèlkeswa kote yon pastè gen yon akizasyon sou do l nan moman sa, nou deklare nan non Jezi ke akizasyon sa aneyanti, aboli dan le non de Jezi. Nou deklare la delivrans pou lè pastè, la delivrans pou lè lidè, la delivrans pou lè zevèk. Touche yo, Senyè, ba yo gras, pase avèk yo. Leve defi ki devan yo, Senyè. Tout defi ki devan pastè yo, ki devan lidè yo, ou va leve defi sa yo. E nou kwè, Jezi, nou kwè, Senyè, ou p ap kite sa fini konsa. Senyè, gen anpil tristès, gen anpil legliz k ap soufri kounye a akoz gen yon akizasyon sou yon lidè ki an chèf legliz la. E n ap mande w, Jezi, ou va konsole legliz ou. Ou va konsole pèp ou, Senyè, car tu es le consolateur, le réparateur des brèches. Ou menm ki di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Kèlkeswa moun ki santi yo fatige, yo gen yon akizasyon, yo genyen yon pwoblèm, alelouya, sou lavi yo nan moman sa, Senyè, ou menm ki konn libere, gen de dosye ki sou lavi yo, pa gen avoka ki ka defann yo, men Jezi, tu es le grand avocat, l'avocat du ciel, l'avocat céleste. Se ou menm ki ka defann yo nan moman sa. O Wa dè wa, Senyè dè senyè. Aji nan favè yo. Defann yo, Senyè. Defann yo, Jezi. Pale pou yo, Senyè. Vole avèk yo, Senyè. Kèlkeswa move dosye ki te sou lavi yo, n ap mande w, Senyè, fè gras. Fè gras. Car ou se Dieu de grâce, Dieu de compassion, Dieu de miséricorde, Dieu de faveur, Dieu de bonté, Dieu de charité. Bondye ki konn leve defi. N ap rele w nan minit sa, Wa dè wa. Nou kwè, Senyè, nou kwè ou tande nou. E nou kwè w ap fè kichòy nan akizasyon sa yo. Senyè, tanpri souple. Pa gen moun se yon ijans yo gen nan moman sa. Nan minit sa n ap mande ke 911 syèl la, ke defansè syèl la va defann moun sa yo. Gen moun ki pa rete anpil tan, Senyè. Yon ti tan ki rete. E n ap mande w Jezi, ou va pase avèk yo, Bondye. Ou va bay viktwa a pastè yo. Ou va bay viktwa a lidè yo. Ou va defann yo. Kèlkeswa gwosè akizasyon an, nou mande w tanpri souple. N ap sipliye w an gras, Papa. Se ou menm nou genyen. Nou pa gen lòt. Se nan ou menm tout espwa nou ye, Senyè. E n ap mande w tanpri, ou va defann lidè nou yo. E sa yo ki te gentan nan prizon, yo va retwouve lalibète. E sa yo ki gen akizasyon sou do yo, fèmen pòt prizon an. Pa kite yo rantre ladan l, Senyè. Tanpri souple. Men si jamè ou gon travay ke w vle yo al fè nan prizon an, que ta volonté soit faite. Senyè, menm lè nou mande w tout bagay sa yo, se toujou volonte pa w ki pou fèt nan kèlkeswa lè sitiyasyon. E nou kwè, n ap rele w, n ap rele w nan minit sa, Jezi, defann nou. Car nou konnen Jezi se avoka nou, nou p ap pèdi pwosè a. Nou di w mèsi davans, Senyè, e nou beni non w. Nou pa priye w paske nou bon ni nou gen merit. Dans le nom de Jésus nous t'en prions. Amen.